Mesye, kounye a, on prezidan mouri, on prezidan ranplase tousuit. Ah! Gade! Akila ti jal. Ah wi. Panse m ap panse a kanibal la, monchè. Ah, ou konnen tout Ayisyen kounye a e kanibal. Monchè, mwen, okontrè, mwen, m gen yon gwo kesyon m poze w la wi. Bon, mwen gen pwoblèm, pa la patnè, monchè. Mwen, m ta bezwen konnen kilè Jezi ap vini. Jezi? Wi. Ah. Jezi ap vini wi, men l poko ap vini. Kilè? M te pou di m kilè. Jezi gen pou l vini la jis lè m kite laponyèt la. Oh, mwen pandan se tan w ap pale de laponyèt la, m gen pwoblèm la tou wi menn. Sa w gen la menm? Yè, m al fè yon bagay bòs mwen. M pa konn se nan fil gouyad mwen m gen pwoblèm nan menm. M pa ka fè anyen. Sa pou m fè woup, m santi fil gouyad la bloke klouk. Tankou m pa ka konte vitès. Ou konnen m pa gen fanm mwen, men ti fanm pa m menn. Ti fanm pa m papa, ou konprann? Ay, lè m ale, bon mwen m wè m fè, lè m ta resi jwenn yon fi m ale m wè m fè plis tan nan fè konsa ke fi a. Men medam yo joure m twòp kounya, ou konn sa m pral fè la? M pral itilize chanpou m pou m. Wi menn, chanpou a pi bon menn. Men chanpou a ka eklate fil bouda w pi rapid wi. A ou konnen redi w ap redi w ap fòse l, ou konprann sa m di w la menn. M fè sa pou m te zanmi m nan. M te gentan pale m de fil bouda a vrèman wi. Ah monchè. Li di m li eklate deja nan bagay konsa konsa yo. Chè, avè m pral kraze on. Kòman w fè l, ou sèk? M pral kraze on laponyèt menn. Ya m te gon 100 goud m ale m achte on pwa on wòch. Fin pase l. Aprè 30 minit, bagay sa tèlman cho. Krazèt. To sa e pa de mizè l pa pase. Mwen menm lòt jou, lè m wè fil gouyad la ban m pwoblèm twòp, m konnen m vin pa ka fè mouvman yo. Epi, m pran on vantilatè, met on ti pat nan tèt bagay la. L ap fè mouvman pou kont li. Gade, m poko eseye pat la non. Lè w met pat la, kòman l ye? Ou konnen, lè w met vantilatè a devan l, epi ou met ti pat la nan tèt li. Men jou yo pran kouran ou kaka. Ou kaka pitit mwen. Ou gade, se kon. Fò m ta eseye l wi menn. Fò m ta eseye l. Wi menn. Pat la, li bon anpil wi menn. Depi yo pran kouran pitit mwen, ou gen pwoblèm. Ah monchè. Mwen m bay laponyèt sa m pa t konnen. Se yon patnè m ki moutre m li. Wi. Monchè, m tou bliye bouznay nèt, e sa k fè m di w, se lè m kite laponyèt Jezi Kris ap vini. Toutan m poko kite laponyèt, Jezi p ap vini. Enben, kòm ou di m se lè w kite laponyèt Jezi ap vini, mwen menm m pa konn, mwen menm m pa konn kilè l ap vini menm, paske ou di m ou menm e lè w kite laponyèt l ap vini, mwen menm kounya se ladann m pral antre kounya, genlè poko ap vini menm. Men si w vle tou e patnè m ou ye, ou ka fè yon jan lè w fè m kite laponyèt tou si w ta vle. Enben bon, mwen m di w m gentan gen pwoblèm nan fil gouyad mwen. Pa egzanp, manman w la. Manman w la. A di, si w ban m manman w la, m fè de frape, m kite laponyèt la, Jezi ka vini? Pa m pap dakò. Apa w pap dakò? Non. Enben, e ti sè w la, sa w di? Te mèt yon matant ou tou. Nenpòt moun ou ban mwen, m fout li de bagay, ou konprann sa m di w la? Wi. Li de bagay. A wè? Pa m jalou tou. Papa w jalou? Wi, ni pou sè m nan pap kite m non. Kèt. Bon, pou m byen di w, m pap ka fè anyen pou ou. Kòm ou di m, e lè Jezi vini w ap kite laponyèt, mwen menm, mwen m pa konn sa pou m fè paske mwen e ladann m pral antre kounya. Si m ap pral antre nan yon relijyon ou di e lè Jezi vini w ap kite l. E mwen m pa konn kilè m ap kite l. A ou ka fè m kite l monchè. Enben kounya lè Jezi prale mwen m ap kite l. Aba!